No radòt dèdòt, tout fanatik Pè Malpougra bon lafwa yo. Nou gen yon pwojè ki rele Va, men se sou chanèl Walney Design la n ap jwenn li. M ap tann kòmantè nou mezanmi, ankouraje jèn nan, se li menm Walney Design, dwèt majik la. N ap tann tout moun alawonnbadè. Bòn odisyon, men yon ti goute nan Va. Shit man! Cha blaze m man. Pa gen dwa al pot plent nan lapolis la man. Pa ba misye chans sa non. Richard inosan byen menm. Touye Richard la menm li pap bon mwen toujou. Pap bon mwen non menm. Beka banm ale tande menm. Ou konnen la e pa li. Juste la non. Yo, vin la vò la pou m ka fè yon ti pale avè w. Sa k pase menm? Pase, sa k pase avè m m pa ka konprann li menm. Ou pote jan li zanmi ak kouzen m depi piti. Monchè, mwen menm avèk Alion menm, se kòmsi de nèg la nou te fè lari ansanm menm, sa nou fè nan lari a, mache nan lari a, si menm defwa yon ti bagay nan men nou te konn, pou nou ka viv. Men, depi aprè lanmò manman Alion, nou vin lage nèt. Nou lage, epi yon bon lè, lè nou vin grandi bagay sa yo, epi pandan n chita bò lari a konsa menm, epi son San atann konsa yon machin bat yo kanpe devan nou. Epi nèg la ofri nou pou n pase yon dil kokayin pou li. Kisa nou la epi bon la nou deja la ri nou pa gen lechwa. Wi, nou oblije pran l. Men aprè dil la fin pase, m ka di nou pase yon premye dil, bagay nòmal, nou pase yon dezyèm, bagay nòmal. Sou twazyèm dil la, Bòs la tyaske, bòs ki sou tèt nou an, li tyaske, m tiye Alion di. Yo, lè misye di m sa menm, m pa wè mwen menm ki pral detwi lavi Alion, paske m di w, nou fè lavi ansanm depi piti. Lè misye di m sa, epi kòb la ret nan men m. Li di pou m tiye Alion, men tout kòb la ret nan men m. Mwen menm kòm entèlijan, Alion se patnè m, nou fè lavi ansanm, m fè kòman m pral di pou m tiye misye? M oblije antre kò m pandan youn, de a twa semèn. Misye pa wè. Men pou misye, li mete nan tèt li se sove m sove avèk kòb la. Wè m rele nou la, se pou yon ti bat bouch. Ban m di nou yon bagay. Mesye wè misyon an, nou sipoze antre avèk de repons ki pozitif. Èske nou tande m? Ale, bòs la. Bon, ou menm, èske w santi w ap gen ase de grenn pou kite demwazèl la wè vizaj? Wi, mwen wè vizaj la deja, okontrè. Se mwen m te wè chante a. E ou menm cheri? Mwen vle menm tout sa te ka di, se sa, paske se li menm ki a la hauteur de la situation. Ok, kite pran demwazèl la. Alèz. Paske ba operasyon manman w lan sa kòmanse boulvèse lespri m. Sa pa anpil pwoblèm pou yo wè sa. Men pou sa ke ou pa t rele l, ou te pale ansanm avè l, ou konn kouzen pa move moun monchè. Pa ka, pa byen m di w m antre. Pa ka sòti, dayè, Alion panse m sove ak kòb la, li dèyè m. E bòs la tou, li dèyè m. Ok. M oblije antre tèt mwen epi kòb la vin pase nan men m menm. Ou konn sa m di w la, kòb la pase nan men m. Epi, m just lage pye m. Ale Sendomeng menn pou m wè kòman m te kapab rekipere bagay lajan sa pou m te ka tounen bay li. Sa w di a menn, li rann mwen tris tou menn. Pase kouzen m gen konprann. Pase menn, si w wè m nan sa tou, e menm sitiyasyon lanmò matant mwen. Ay mete m nan lari pou m ka vanje pou matant mwen, koz patnè m konnen. Ay m antre nan bagay yo anvan kouzen m, ou konprann? Men, pandan w di kouzen w gen konprann nan, La frè, pandan m ap dekwat, Aliwon kwaze avè m. Bondye pou mwen se yon timoun ki sove m. Aliwon t ap tire m wi menn. Non, m te la tou dènye lè kouzen m t ap pale de bagay yo menn. An tire pou mwen. Pale de bagay yo. Men lajan se san, men m konnen ke devan lajan men pa gen anyen nou pa fè men. Non men pa bliye tou, mwen menm a misye nou leve tankou de ti kokorat lari ansanm menn. M pa kwè yon ti bouda moun te ka fè w vini pou etenn souf mwen pou sa menn. Ou konnen menn, moun konn touye moun pou 25 goud frè. Lè w nan pozisyon ou ka manyen moun 25 goud, ke nenpòt ti pa lajan yo ba ou w ap wè l gwo menn, paske ou pa konn manyen l deja. Se sa menm tou menn, si w te pale ak kouzen m, sa pa t ap gentan rive la. Men m ta swete menn ou pale ansanm ak misye pou l konprann ou menn. Yeah bon, m panse kote m tounen an la menm, menm kot misye, m te di misye sa tou, pou fè nèg yo t ap ban m kwa kòm yo pa t vle eseye konprann mwen, m te di nèg yo sa, so m ap degaje m menm. Ou konn la sible anpil men, ou konnen m vin la m fè 4 an, ou ka pale lè w ap voye nimewo a ba. Pa gen pwoblèm non, men m te kontan ti pale a. Ni mwen tou menm, n ap lage. Ok bro. Kilè panse nan salon manman papa w te ye la? Tande nou non, boy sa nou pa bese tèt non lè yap pale avèw. Wè la, ou gen 2 chwa. Sa bon, nou bay non. Swa w sòti isi a vivan oubyen w mouri. Ou pral rele moun lakay ou kounya la. Wap di nou reklame w sòm 500 mil dola vèt. Ou pa wè jwèt kap fèt la. E depi yo pa pote l, nap eklate frè. Mwen wè deja. Èske w tande sa m di? Freo m ap fè bout maji wè sa. Boukson. Fè manzè wè foto nan mi an la. Ap fè wè foto nan mi an la. Ou genlè wè se dat ou la, ou genlè wè se pou bèl fèm te pran la. Leve tèt ou non, yap pale avè w tèt ou bese. Genlè panse se zonbi li ye m ap pran kou bouda zam nan tèt li la. Yap pale avè w bese tèt ou. Sa m te vle fè wè foto nan mi an deja bò sa m di sa deja men. Sa yon telefòn nan yo. Men non. BK se ou menm ki fè m sa. Fèmen dan w! Sa yo toujou. Li pa menm sou telefòn sa pale de BK menm. Ap fout ou ba Se ou fè m wi la. Pran nan menm. Bon sa va la avè w. Pwopoze nimewo moun lakay ou. Sone ap sone konsa. Mwen konsa. Mwen pa m ap sone. Wi alo. Alo. Wi. Wi. Kisa? Non, ebyen ok. Konsa menm? Konsa. M pa konnen non. M tande moun e Diane te konsa. Li panse se ap bèl moun. E sa ou di la? Ebyen nouvèl manman BK yo di m ki mouri la. Sitiyasyon vin konplike la. Bon sa, bon sa. Fèmen do tout moun ap pale la. Yo sa se gen lame. Bagay yo konplike. Men sa nou pa fè kòm sa ankò non kon sa. Shit. Sa pou nou ta fè la, n ap oblije voye ti manzè a. Sa nou oblije voye manzè ale. Chita. Fòki, etan done ke manzè pa gen okenn moun ki ka reponn avèk responsablite pou manzè lage dlo a mwen. Epi banm di w bagay. Oh, m deja wè pa jwenn kòb. Bon sa wè pa jwenn kòb bagay kounya pou manzè ap fè makak la. M te tou sou pete manzè deja wi bon sa. Kanpe tèt ou li ap pale avè w. Gad figi tout moun ki la nèt. Sa yo pa tande. Ou pa vin pou nan figi w la. Ok. Kalè, kalè. Wè, ou ta gen malè al tante fè nenpòt bagay la la. Bon sa yo pa la manzè. Manzè yo pa tande men manzè ke l ap kriye fè makak la. Ok, lage a manzè. Yo fòk jije sa men. Men, men non. Ou pa pran sa? Men, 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 men. Shit. Kisa? Woy, sa papa m fè la? Dat li mete m kanpe la m pa janm ka wè l. Woy, men tonton m. Oh! Sa w ap fè la? Papa m ki te di m konn la wi. Papa w? Wi. Papa w konn fè wout sa? Wi. Papa w di wi? Li konn fè wout sa? Wi. Te kwè m di w pa mache nan lari a? Se anndan sèlman pou w rete. Papa m te di pou m vin tann li la wi. Papa w te di pou w vin tann li. Chak kilè papa w vin kote w? Avan l te vin lakay la wi. Anfèt, m ap pale sa avè w. Avan yè papa l vin pa la. Te kwè m di w pa. Degaje w antre, fè rapid. Fè rapid, pa ret nan lari a, fè rapid. Antre. Degaje w. Antre! Kiyès? Kiyès ou di m tou? Tounen vin mande papa l kiyès? Di kiyès? Sa m ap di w la menm. Manman l se sè m baz. Wè papa ti pitit sa? Li te asasine sè m nan baz. Kiyès ki papa l? Wap di m li asasine sè w, m pa konn non. Kiyès misye ye? Se yon sèten de Babas baz. Babas. Ki Babas? Babas. Babas m konnen an wi. Nèg ki pa manje avèk frèt la wi. Babas. Bezwen misye menm. Ebyen, sa n ap fè menm? Yow, bagay sa m pa ka gade l konsa non menm. Fò n, ou konnen, m pa ka fè kèk bagay pou kont mwen, ou konnen m an sanksyon nan baz la. Gen kèk bagay m pa ka kouri fè konsa. Non, ban m di w menm. N ap rejwenn bòs la menm. Ban m di w. Ou se yon bon jwè. Ap fè ba yon sanksyon nan baz la, n ap lage sa nan men gran bòs. Ebyen, sa m di w menm, nou pral kot gran bòs pou n bay sa menm. Se sa pou n fè pase si Babas ka vin nan zòn nan la, ki tou pre nou an la, li ka gen kontwòl nou tou. Se yon nèg nou ka tonn nan pyèj pou misye la wi menm. Fò m gen kontwòl sa k ap fèt la. Ebyen, sa n ap fè menm? Nan baz pou n antre. Ebyen, ann ale non menm. Chet, ebyen, ann ale. Ann ale. Mezanmi, chita nan wè sa. Cheri, fò w t al fè yon ti pen mwen paske m sezi. Cheri, sa pa peyi solèy, sa pa peyi solèy. Ki bagay se sa? N ap pran de kout bòz sa. Cheri, ki bagay se sa? Cheri, bon sa rèd. Kounya la, sa n ap fè cheri? Sa n ap fè? Fi a gentan mouri. Avan lòt la mouri, li pa pral li gentan ale. Lavi kontinye cheri. E bon, sa n ap fè ti fi a la? Pa konsa m te vle sa pase non. Men nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka kont destine. Bon sa, chay nan tèt mwen pa la, pa la telefòn ti manzè a, deja m bal sal la m pran paw la. Sa m ap di w la a men. Bon sa, tèlman m te gentan souflete ti manzè la a men. Non, depi m kraze manzè, depi manzè parèt la nou wè li menm eklate tèt. Bon sa talè, ban m di w yon tou, èske chans nou pa genyen tou men nou fin pèdi machwè. Men kenbe ti manzè nou jwenn ankò pou nou jwe yon lòt bagay. Men manman lòt demwazèl la mouri. E fòk nou wi, nou mete konpetan. Dat li la. Pa okipe manzè a mouri ankò bòs la. Genlè chans nou pa genyen menm wi bòs la. E pa chans nou pa genyen, se fòt nou, fòt pa nou. Nou travay twò lan. Nou travay twò lan. Madan bòs, se pa nou menm. Si bòs la pa di nou A, n pa ka fè A non. Lè bòs la di nou A, fò n fè A. Nou pa granmoun tèt nou la non. Sou bòs, e sou lòd bòs la n ye la a, madan bòs. Ok, bon m di nou pawòl mesye. Wè sa k pase la? M pa ta swete sa pase. Bòs sa kounya fò n travay pi vit bòs sa. Se sa k fè met grenn nan bouda nou mesye pou n fè bagay nou janm mande la. Tèlman wach tankou inosan tou wi. Cheri, depi w ap plede touse, w ap plede kriye. Ou konnen m fèb anpil, poukisa w pa monte sa sou ou? Epi poukisa w met bagay cho sou ou tou? Poukisa w kriye konsa a? Madanm Chama pap konprann mwen non madanm Chama. Konprann ki sa? E mwen ki ta pou di w jan m ap mal viv wi. Sa w genyen? Sa k pase w pa alèz? Vi sa m ap mennen pa vi sa m te vle non. Ki vi w ap mennen cheri? Vi sa m ap mennen la se pa vi sa ke m te vle. Rive kote moun ap manyen zam. Se pa pou sa m te antre Pòtoprens. Zam yo t gen pwoblèm? Se pa zam ki ban m pwoblèm men vin la se vini m te vini pou m vin lekòl. Tout rèv mwen gache, m pèdi manman m. M pap konprann jan m ap viv la menm. M pap konprann ou a 100 pou 100. Men m panse a 60 pou 100 m ap konprann ou. Ou konn poukisa? Rezon ki koz mwen Pòtoprens, se paske m tande ke matant mwen li te mete m deyò. E lè m antre Pòtoprens, M pase anpil move moman nan vi m. Jis m ta rive jwenn yon mesye ki fè timoun. Epi yon bon jou li te leve li te di m li vle se demen li te touche lavi m. Malerezman, m pa janm wè avèk li. Move chans pou mwen ankò, pitit li mouri. E se lanmò sa ki koz mwen rantre nan kabann k ap pase nan vi m, ki fè m ka la jounen jodi a. E gen moun ki p ap konprann rezon ki koz mwen rantre nan gang paske mari m se gang, se gang tou. Gen moun k ap pran l mal, yo p ap konprann, m pa kont yo paske yo pa nan plas mwen, yo pa konn sa m t ap sibi, yo pa konn rezon ki fè mwen rantre ladan l. Yo! Ah, sa mouche, sa ki la menm? Oh, gade kòman misye fè pa ap vin sou mwen avèk zam nan men. Ou gen pwoblèm pou tire menm? Kòman m gen pwoblèm pou tire la? Oh, konsa w monte sou mwen avèk yon zam menm? Oh, kòman sa menm? Mete bouch la, ba yo atè papa, sa w genyen menm? Ah, monchè, ou pa resi pè mwen, pa patnè m ye menm. Sa w genyen menm, sa w genyen? Yo, Bon m fin la la. Monchè, se misyon an. Ok. Ou pa t mèt kote li. Sa pase, ou se pa tire la? Mesye m pral pete la. Oh, epi tann dat sa menn, e kounye a w ap di m bagay sa menn? Non, m apèn konnen, m apèn ke menn, li se yon jèn. Nan ki blòk? Se nan blòk la. Sa m wè la, li vin la, li vin la tou danble la. Ban m kenbe sa, ban m kenbe sa. Kote ti machann ap bay lavi yo? Nou pa wè yo. Yo viktim tou. M nan peyi m gen limit. M pa ka mache. Chak kafou tounen van. Jèn gason ki ta pou lekòl, e pa sèl jèn gason, jèn fi tou. Moun ki ta pou lekòl, non. Yo se chèf, chèf kisa? Chèf bandi. Yo se viktim tou. Ou konn poukisa? Paske sa se pa plas yo. Men se li menm yo ofri yo. Ou konprann? Chak kafou se van, se van, se van. M gen limit nan peyi m, m pa ka mache. Lekòl menm, sa yo, sa yo bay nou lekòl la, li te lekòl lontan wi, men kounye a pa gen lekòl ankò. Pa gen lekòl. Timoun yo, oh my gosh, pa vrèman gen anyen nan peyi a, tout, tout, nou tout nèt se viktim. Yo di lekòl ouvri. Lekòl ouvri, gaz monte. Gaz la monte pou 2 semèn. Gentan pa gen, pa gen gaz ankò e yo di lekòl ouvri. Ou konprann? Ou wè nan ki, nan ki sitiyasyon peyi nou ye la? Nou tout se viktim. Pa vrèman gen lekòl vre, se lajan yo y ap fè. Mwen menm san espwa. Chak moun fèmen pòt yo, m pa janm jwenn. Rèv mwen gache, gache. E pou pa gache cheri. Ok? Kòman rèv mwen pa gache? Kòman pou te gache la ankò? M konn toujou tande yo di depi tèt pa koupe, toujou espri met chapo. Ok? Alò di sa ankò, rèv mwen pa gache. Ayiti ap ret konsa. Eske lè Ayiti ap chanje? Lè Jezi vini. M pa ka bwè sa monchè. Sa bon. Bay sa, bay sa. Sa w gen la? Sa mwen gen sa mwen monchè. Yo nan wout yo menm. Fè vit monchè. Monchè, monchè, Fè bak, Richard, fè bak. Richard, ale, Richard, ale.